Yo, frè pa m, kòman w ye? Sa k pase? Gen lontan nou pa wè, man. Ah, gen lontan nou pa pale vre, papa. Ah, nèg trankil wi, freo. Yo, m te gen yon bagay byen lontan pou m di w, man. Sa ye la, zanmi pa m? Ou lèd anpil wi, man. Ou pi lèd pase m, frè m. Ah, monchè, ou pi lèd. Mwen gade. Ou pi lèd pase m wi. Ou pi lèd pase m, frè m. Mwen a makak pa gen ladiférans, man. Ou pi lèd pase m. Bon, sa blag sa gou di, papa. Ah bon, m di w pi lèd pase m, monchè. Tande, papa. Gade, ou pi lèd pase m, man. Ou pi lèd pase m, frè m. Ah, ok, ann tann yon moun pase. Ah bon, m di w pi lèd, man. Ou pa di. Bon, m di w pi lèd pase m. Ok, n ap tann yon moun pase. Yo, patnè pa m, silvouplè, m ba w, man. On bagay n ap mande w wi, sèvitè. Mwen menm a misye k ap fè yon diskisyon la. M di misye li pi lèd pase m, misye di m pi lèd. Wi, non, misye fò pi lèd. Mesye, m ka pote yon konsèy pou nou wi. Ou mèt pale, sèvitè pa m. Si nou pa gen Bondye nan lavi nou, nou pa ka bèl non. Ou pa konprann non? Sa vle di, men sa Bondye di nan pawòl li. Et si quelqu'un est en Christ, est une nouvelle créature. Les choses anciennes sont passées, voici toutes choses sont devenues nouvelles. Sa vle di, fòk nou admèt, renonse, fòk nou admèt gen de bagay pou nou fè. Sa vle di, si nou pa gen prezans Bondye nan lavi nou, nou pa ka. Kòmsi sa vle di pa gen moun ki lèd. Tout moun fèt a. Tout moun, tout moun menm bagay, paske lè w pran le ka de Noé, lè l te bati lach la. Chak grenn bèt te antre nan lach la, sa vle di, bèt sa yo potko gen kapasite pou te gen pouvwa pou te manje okenn moun. Ou pa konprann non. Men sa vle di nou tout te egal, nou te egal. Sa vle di, mesye, pa gen nou yonn ki lèd. Sa vle di, se Bondye pou nou met nan lavi nou. Paske li di, si w admèt swiv mwen, fòk ou admèt chaje kwa sou do w. Lefètke w pot kwa sou do w, ki kwa? E pa yon bagay fizikman ou pral wè, se kwa maladi a, se kwa pwoblèm nan. Se tout bagay ou pral rankontre sou chemen w pou fè levanjil. Mesye, pa gen moun ki lèd. Pa gen moun ki lèd. Men mesye, si nou di nou se vrè n ap fè levanjil, nou tande levanjil dènye tan an, dènye sezon an mesye, nou pa ka fè nan diskisyon, e sa pi lèd, sa pi lèd. Kot renonse a? Kot renonse a mesye? Mesye, nou tande menm lapawòl, nou chita sou menm ban. Tanke pou nou ta pran bib, n ap pale mesye, sa n ap di sa pi bèl, sa, ebyen mesye, al grimèl! Wi mesye, al grimèl, sa vle di se Bondye pou nou fè mesye. Tanke nou chita nan pale tout vye bagay lachè, bagay lemond pran plezi nan yo, mesye, konsèy m ap ban nou, pran bib, antre sou jenou nou, n ap wè sa Bondye gen ladan. Ok. Bon m di w aprè sa nèg la sot di la w pi lèd. Ou pi lèd. Ebyen n ap tann yon lòt moun pase la. Ok, n ap tann yon lòt moun pase. Tou pi lèd deja. Tou lèd papa. Yo frè pa m ba nou silvouplè frè pam. Mwen menm a misye k ap fè yon diskisyon depi talè a. On premye nèg pase. M di misye l pi lèd misye pa m dakò. Kisa w ye nan sa? M kwè nan tèt mwen mwen menm. Woy! Misye pi lèd pase m. Bon, lè m gade misye, m wè diskisyon n ap fè a, diskisyon an pa ak enfo. Rezon. Misye sanble a yon zonbi yo fèk sot leve nan simetyè. Woy, woy, ou lèd vre. Ou menm ou sanble a moun yo sot leve anndan lisifè. Sèl konsèy m te ka ban nou. Ou konn sèl konsèy m te ka ban nou mesye? Fon po pouri. Achte 7 mèvèy, 7 mirak, 7 mirak sitwon. Non, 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 sa pa nan kesyon sa. No, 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 no.